Oh, misye raz monchè. Oh, yon kòb gen nenpòt 10 jou nan men nèg la pou nèg la pa peye m kòb mwen menn. Oh, oh. Sa ban m kòb mwen papa. Sa ban m kòb mwen. Ou wè misye gen nenpòt 10 jou menn li pa janm ka ban m kòb mwen. M pa nan radòt konsa nèg. Yo, yo, yo. E kòb mwen m vin dèyè nan men w la papa. Sa w gen la menn? Kòb mwen m vin dèyè nan men w mèt la. Ou pran nenpòt 10 jou mèt la. Oh, ou pa janm ka ban m kòb mwen. M pa nan radòt konsa. E vòlè w te vòlè mèt la. Ki lòt mwen mèt la? Mwen m pa pral la san kòb mwen. M pa pral la san kòb mwen non papa. M pa pral la san kòb mwen menn. M pa pral, w ap wè sa m ap fè. M ap met men w pou ban m kòb la menn. Jan w vle vin goumen, m ap goumen avè w. Jan w vle vin goumen, enben, sa genyen. Enben, n ap goumen. W ap ban m kòb mwen. Sa genyen, n ap goumen. W ap ban m kòb mwen menn. N ap goumen, sa genyen. Monchè, deplase la, papa. Deplase. Bon m di w deplase. W ap ban m kòb mwen menn. Deplase, deplase. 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 Non, non, mesye. Non, non, mesye. Non, non, mesye. Si youn dwe lòt, fòk nou antann nou pou n ka peye l. Non, mwen, misye ap peye m, monchè. Non, non, pa gen sa. Misye aprè la, m ap peye l, menn. Ou wè kòm ra rive menn, m ap pran misye nan ra kanmenm menn. M ap tann ou. Mwen monte sou resif. Bon ra rive mwen men nan moman pou m piko. M ap sa tiyèt on kouto. Mwen m ap sa tiyèt on kouto nan. Non, non, mesye. Non, non, mesye. Monte sou resif sou wè sa. Non, non, mesye. W ap monte sou resif sou wè sa. Mwen m di w ap pike misye. M ap pike misye. M di w ap pike misye. Ou gen yon dèt anvè nèg lan, se nòmal pou respekte l menn. A chak fwa ke w gen yon pwoblèm ansanm avèk yon zanmi, oubyen yon frè, ou pral vire l anndan rara, lè sa w ap sal imaj rara a. Lè sa, n ap fè moun deyò pè vini, se sa k fè yo toujou pale de sakrifis. Men anfèt, an kèlke sòt, se enkredilite nou ki koz sa. Fòk nou pa fè l. Ou gen yon pwoblèm ansanm ak nèg la, ou gen yon dèt anvè li menm, w ap kreye posibilite pou bay nèg la kòb li menm. Sa misye vin fè la, e pou m sa tiyèt on kouto nan kòt li mwen. Non, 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 non. Si w gen yon pwoblèm avèk nèg la, e pa nan rara pou w al fè l. Rara pa jij. Bon, kounya la, ki bote rara pral gen la, lè n antre nan bann nan, n ap goumen? Rara se yon moman de revandikasyon e de defoulman, men li pa fòseman tou si w gen yon pwoblèm ansanm avèk nèg lan pou w al revandike dwa w nan de fason negativ e nan rara li pa bon menn, li pa bon menn. Fòk nou kreye l menn. Se kote moman pou n vin pran ti plezi nou menn, enjoy nou ak madanm nou, fanmi nou menn e danse ti bann nou e tèt klè menn. Okontrè se nou menm ki ta dwe ap pote e konsèy avèk lòt moun k ap vin deyò yo. Se nou menm ki dwe fè rara a bèl, se pa nou ki pou vin goumen ladan l. Li pa ladan l mesye. Non, n ap kreye posiblite e pou nou jwenn yon tèren dantant pou nou fè sa aprè. Men se pa le moman la, e li p ap janm moman pwopis kòmsi pou nou ta vin fè sa la, mesye. Rara, li pa fèt pou sa. Li fèt pou nou vin pran plezi nou, pou nou vin danse ti bann nou, se kilti nou l ye, se konsa pou nou vann peyi etranje yo, men kisa k gen Leyogàn e men kisa ki gen nan rara Yogàn. Se pou m sètifye ke nou jwenn yon tèren dantant, epi pou n di m ke nou pa pral fè ankenn vyolans, ni moman rara, ni aprè rara, fòk nou bay akolad, mesye, fòk nou. Ayisyen frè m yo, poukisa nou chwazi ap fè lòt nasyon imilye n konsa?